Arsenal, epi Mohamed Salah, Liverpool, ki se gwo favori pou genyen pri a. Lòt kote, Kylian Mbappé santi l byen kounya. Atakan franse a ki pa t jwe premye match ekip Real Madrid la, paske l te lopital, li te fè egzamen paske l te genyen gastwoenterit. E l te grav. Se yon maladi enfektye ki atake vant oubyen estoma yon moun. Atakan ekip Real Madrid la kite lopital la epi l rejwenn baz ekip Real Madrid la ye nan peyi Etazini. Se klèb kapital Espay la ki anonse sa. Mbappé ap kontinye swiv tretman ki apwopriye. E li te resevwa swen, li pral rekòmanse aktivite avèk ekip la piti piti. Se sa klèb ekip Real Madrid la te presize. Pou kounya, poko gen enfòmasyon pou konnen si l ap jwe dezyèm match ekip la kont Pachuca. Apre match Inter de Miami kont Porto a, Messi te pale avèk DS Sport ki te poze l kesyon sou rivalite li menm avèk Cristiano Ronaldo. E jwè ajanten an te reponn konsa. Mwen panse se yon rivalite ki nòmal. Konpetisyon an te fèt sou teren. E chak moun te bay sa yo kapab pou ekip li. Kèlkeswa kote li te ye a. Se yon evidans, tout bagay te rete sou teren. Deyò teren an, nou se de moun ki nòmal. Se sa Messi te ajoute. Pi lwen li te di, Nou pa zanmi, sa se vre, paske nou pa pase tan ansanm. Men sa nou pataje nou fè l avèk anpil respè. Mwen gen anpil admirasyon pou li, pou karyè l, sa li te fè epi sa l ap kontinye fè. Paske li kontinye jwe nan gwo nivo a. Pa gen anyen ki etranj nan sa. Se konsa sa dwe ye. Se sa Messi te di sou jwè pòtigè a. De jwè sa yo domine mond foutbòl la pandan anviwon 15 ane. Sòti 2008 pou rive 2023, yo pran 13 balon dò a yo 2, 8 pou Messi, 5 pou Cristiano Ronaldo. Se avèk enfòmasyon sa a, n ap met fen avèk ribrik la pou jodi a. Kontinye pataje l pou plis zanmi ka wè l, kontinye poze n kesyon, menm lè nou pa reponn nan videyo aprè a. Depi kesyon pètinan n ap reponn kanmenm. Kontinye abòne sitou ak chanèl YouTube nou an. Kanta nou menm, n ap kwaze yon lòt fwa.